Hey guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Jodi a m anvi pataje yon ti videyo avè nou mesye. Men se pou nou pataje kèk bagay ki bèl avèk madanm nou oubyen mennaj nou. Donk nou pa oblije di egzakteman sa m di yo, men nou ka ale sou menm ton sa pou fè madanm nou oubyen mennaj nou plezi. Ni m konnen nou, m pa fè l pou pèsòn, men m jis fè l pou fanatik mwen yo, nèg yo, blòd mwen yo. Epi fi ki anvi tande l, ka tande l chak swa avan l dòmi. Ann ale. Chak fwa m eseye chanje, anyen pa janm mache. Men, depi lè mwen rankontre w, ak yon senp rega, ou chanje tout bagay nan mwen. Mwen vin pi saj. Mwen vin tankou yon mouton. Mwen tankou yon jwèt a pil ou dirije m kote w vle. Sèl ou ki gen aksè sa a. Mwen pa t janm imajine mwen ki ta tonbe damou yon bèl kreyati tankou w, piske m te yon pleyè. Ou menm ak lanati pa gen diferans. Menm jan lanati bèl, se konsa ou bèl. Si m ta konpare w ak yon moun, ou t ap gen rival, se pou sa mwen mete w nan menm nivo ak lanati. Tèt mwen avè w, mwen renmen nou menm jan, nan menm nivo. Mwen bay tèt mwen misyon pou m reveye w chak jou, nan fason m ap di w ke m renmen w. Petèt mwen pa ka ba w sa ki pi bon nan mond lan, men mwen vle w konnen ke ou se pi bon e ou ranplase tout sa ki egziste nan mond lan nan vi mwen. E ou se pi bèl paj ke desten ekri nan vi m. Se nan bouch ou mwen tande pi bèl pawòl ki egziste. Paske tout sa w di m fè kè m kontan. Pawòl ou yo se dyaman. Mwen renmen tande lè w pale. Depi lè ou te fin beze m nan, mwen santi m pa ta bwose lè m pral dòmi pou gou bouch ou te rete sou lèv mwen. M tèlman te santi m byen, se tankou m te gen yon listerin nan bouch mwen. Mwen tèlman panse avè w, se tankou pafwa mwen imaj ou parèt devan m. Ou tèlman ap pase nan lespri m, m konn pa menm ka dòmi. Se tankou ou tankou yon pil ti pwason k ap fè va e vyen nan yon sitèn dlo. Se konsa w ap fè va e vyen nan lespri m. Si w wè m mete m tankou egare, se pou ou sèlman m egare. Paske se sèl ou menm ki gen pouvwa sa. Se sèl ou menm ki ka dirije m. E mwen renmen w anpil, paske ou gen anpil respè pou mwen. Mwen poko janm kwaze yon fanm ki gen respè tankou w e ki gen anpil sajès lakay ou e ki gen anpil lanmou tou. Sa vin rann ke lanmou m vin ogmante, lanmou m vin pi pwisan. Se rezon ki fè w wè m konsa. Mwen renmen w depase. Se tankou ou vin tankou yon leman pou mwen menm. Tout kote w ye, m santi se la pou m ta ye. M santi se bò kote w pou m ta rete. M santi se avè w pou m ta pase tout tan m, tèlman m santi m atache avè w. E mwen fè w konnen ke mwen renmen w anpil osi, paske anpil fwa konn gen anpil difikilte, ou toujou gen souri sou lèv ou. Ou pa janm joure, ou pa janm fache. Lanmou w toujou menm jan. Lè w pa la, m tèlman santi m pa byen. Imaj ou rete grave nan lespri m e nan kè m. Li tankou yon screenshot. E mwen renmen w anpil osi, paske ou fè m santi ou se fanm ki pi pafè a. Ou tèlman dous, ou tèlman saj, yon senp rega ou mete anpil lajwa anndan fon kè m. E ou toujou pran leswen pou ban m pi bon konsèy la pou m avanse avèk avni nou e pou n kapab vin yon meyè pou demen. E mwen renmen w pou tout bagay sa yo e pou anpil lòt bagay ke ou pa t janm imajine. Men, m santi gen bagay k ap vini chak jou lakay ou ki fè m vin renmen w plis. E mwen fè w konnen ke M pap janm sispann di w ke m renmen w e eksprime santiman m pou ou, paske ou merite sa. Ou fè prèv ke tout lòt fanm pa t janm ka fè nan lavi m, men ou fè prèv yo. E mwen fè w konnen, mwen tèlman renmen w, mwen vin tankou yon mawozo. M pa konn kòman pou m ta koze avèk yon lòt fanm, paske m santi tout pi bèl pawòl yo, se avè w mwen ta pataje yo. M pa wè mwen menm ki pral pataje santiman m avèk yon moun ke m pa renmen. Men, sa ki fè m fyè a, se paske moun ke m vle a, moun ke m renmen an, se avè l m toujou pataje tout sa ki anndan fon kè m. Se pou rezon sa, m pap janm sispann di w ke m renmen w anpil, paske ou merite sa. I love you babe. Je t'aime. Se la nou mete fen, pa bliye rete branche pou yon lòt video. Mwen renmen nou anpil, pataje, kite yon kòmantè. Bye guys.